Jodi a, m ta renmen ba nou otan, otan ke m kapab sou kesyon les anges de Dieu. Donk, ansèyman ke m ap fè, donk, m ap fè yon pati dansèyman nan 8 è di maten, m ap fè yon dezyèm pati nan sèvis bileng lan a midi, donk, epi m ap fè yon twazyèm pati aswè a. Donk, sela ve di ansèyman ke m ap fè nan 8 è di maten an, se pa li menm ke m ap fè nan midi a. Donk, se pa li menm m ap fè aswè a. Donk, m ankouraje w pa rate youn nan ansèyman sa yo. Donk, pran tout sèvis yo pandan jounen an, paske mesaj yo pral diferan. Men sa m kòmanse avè w la la, m pral fè yon dezyèm pati nan midi, epi m ap fè yon lòt pati nan aswè pou m ka kouvri otan ke posib, paske m vle prepare w pou 40 lan. Alelouya. M vle prepare w pou an bòn pozisyon pou 40 lan. Mentnan, vandredi swa a, mwen te kòmanse reponn a yon kesyon enpòtant. Mwen te poze kesyon sa a, poukisa nou gen tandans fè plis eksperyans avèk demon ke nou fè avèk anj? Les anges de Dieu sont là, les anges de Dieu, yo la otou de nou pou yo pwoteje nou, pou yo sèvi nou, etc., pou konekte nou. Men poukisa ke nou gen plis eksperyans avèk les démons que les anges de Dieu? Donk, vandredi swa, mwen te kòmanse reponn a kesyon sa a. M te ba w twa rezon fondamantal. E m te di w youn nan rezon yo, se paske les anges de Dieu yo mande, yo egzije yon sètèn atmosfè pou yo manifeste. Yon anj de Dieu egzije yon sètèn atmosfè pou l manifeste, patikilyèman l ap egzije la sentete. La Bible di nan Egzòd chapitre 3, lorsque la Bible dit l'ange de Dieu apparut à Moïse dans un buisson ardent, epi la Bib di konsa, anj lan di l, enlève tes chaussures de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est saint. Donk, cela veut dire, les anges de Dieu, yo requérir la sainteté. Donk, yo menm, yo transpòte la sainteté de Dieu, e lè yo vin nan yon atmosfè ki pa sen, li ka deklannche le jugement de Dieu. Paske lè la sainteté rankontre avèk le péché, li pwodui la colère, li pwodui le jugement de Dieu. Donk, m te ba w egzanp de Zacharie, lòske anj lan vin revele l la volonté de Dieu, epi anj lan jwenn avèk le doute, li jwenn le doute lakay Zacharie, menm moman li frape misye, li fè misye bèbè. Donk, lè anj de Dieu manifeste yon kote epi l pa jwenn, li manifeste fizikman. Les anges de Dieu gen dwa partou, men yo rete dans le monde spirituel. Men lè yo manifeste dans le monde physique, si anviwònman an pa kòrèk, olye l pote yon benediksyon, li ka pote yon jijman. Konsekamman, les anges de Dieu pa toujou manifeste fizikman. Se youn nan rezon ki fè yo pa manifeste otan. Tandis que les démons yo menm, yo pa mande la sainteté. Yo pa requérir la sainteté. Konsekamman, les démons yo lib pou yo manifeste partou, paske ce sont des anges déchus, yo ka manifeste devan pil fatra, yo ka manifeste nan labou, yo ka manifeste nan kote, nan night club, kote gason ak gason, fanm ak fanm, sa pa di anyen. Donk, yon demon ka manifeste partou, men jeneralman, yon anj ap mande yon atmosfè patikilyè pou l manifeste. Donk, sa se te youn nan premyè diferans mwen te di w. Donk, si w bezwen gen des activités angéliques lakay ou, sa vle di w bezwen devlope yon atmosfè de sainteté. Donk, sa se premye sekrè ke m te ba w. Dezyèm rezon ki fè m te di w konsa ke les démons yo manifeste pli fasilman ke les anges, se paske m te di w konsa ke les démons sont plus démonstratifs que les anges. Sa vle di ke les démons, yo renmen, les démons, yo fè plis bwi epi yo atire atansyon sou yo menm. Les démons renmen atire atansyon sou yo menm. Yo plis demonstratif ke les anges. Donk, w ap gade, donk, m te ba w egzanp. Pa egzanp, lè Bondye ap pale, mwen te di w konsa ke Bondye li pale dans un murmure doux et léger. Sepandan, lè Satan ap pale li menm, Satan pa pale dans un murmure doux et léger. La Bible dit Satan, il est comme un lion rugissant. Donc, cela veut dire, maintenant, lè yon lyon ap rugir, ou kapab tande le rugissement du lion jusqu'à 8 kilomètres de distance. 8 kilomèt de distans, 5 miles. Donk, pou moun ki devan m la, ki nan Miami, n ap pale de yon distans de la a Aventura. Something changed in my mic. I don't know what changed. All right? N ap pale de yon distans de la a Aventura. Donk, cela veut dire omwen. Donk, cela veut dire, donk, li ase, donk, se yon distans ki ase konsiderab. Hein? Donk, m pa konnen, donk, se yon distans ki ase konsiderab. Donk, yon moun, pa egzanp, ki Dèlma, si yon lyon rijir Dèlma, cela veut dire anba lavil, w ap tande le rugissement du lion. Donk, si l riji Dèlma, w ap tande l sou Channmas. Donk, 8 kilomèt, se enòm, hein? Donk, sa vle di, Labib di Satan se yon lyon rijisan, donk, cela veut dire, pou tande la voix de Dieu, Bondye pale dans un murmure doux et léger, pou tande vwa l, fò w konsantre, fò w nan silans, fò w leve bonè le maten, menm jan avèk Jezi, pou w al nan dezè la, epi pou w ap prete atansyon a Bondye, paske l pale dans un murmure doux et léger, men Satan, ou pa bezwen konsantre pou tande vwa l. Parce qu'il est un lion rugissant. Mentnan, poukisa m eksplike w fenomèn sa a? Parce que les anges sont des fils de Dieu, les démons sont des fils de Satan. Et tel père, tel fils. Cela veut dire, menm jan w wè Bondye pale, se konsa lèzanj pale, menm jan w wè Satan pale, se konsa démon pale. Donk, lè les anges de Dieu ap pale, yo pale tou dans un murmure doux et léger. Donk, jeneralman, an jeneral, anj yo, lè y ap pale, se yon vwa, se, fò w prete atansyon pou tande vwa a. Sepandan, lè demon yo menm, y ap enpoze yo, ebyen, sou ou menm. Donk, youn nan gran diferans, se ke lè demon yo pli demonstratif. Yo fè gwo bri, yo parèt vizibleman, etsetera. Les anges de Dieu, yo mwen vizib, yo mwen vizib, yo mwen enpozan, se youn nan diferans. Youn nan lòt bagay ke m te dwe di w pa rapò aux anges également, youn nan rezon ki fè anj tou pa renmen fè anpil demonstrasyon, se paske Labib di nan l'épître aux Hébreux, la Bible dit, ne sont-ils pas des serviteurs envoyés pour exercer un ministère auprès de ceux qui doivent hériter le salut? La Bible dit, ne sont-ils pas des serviteurs? Donk, la Bible dit les anges sont des serviteurs. Puisque anj yo, ce sont des serviteurs, yo pa la pou yo atire atansyon a yo menm. La majorité du temps ke nou menm nou panse ke yon eksperyans anjelik siyifi ke m pral wè yon anj fann syèl la epi l desann, epi m wè l fas a fas, m ap pale avè l, etsetera. Nou wè, nou panse a Mari, nou panse a Danyèl, e nou pa rann nou kont ke ces expériences angéliques de cette manière sont les exceptions, sont des exceptions, mais ne sont pas la règle. Eksepsyon, lè yon anj parèt epi l parèt de manière visible avèk limyè, etsetera, jeneralman, ce sont des exceptions, mais ce ne sont pas les règles. Hein? Nou te bay egzanp, pa egzanp, sè Magdala, pa egzanp, ki te fè eksperyans lè l te rankontre avèk anj lan la, nan koulwa la, li wè anj lan vizibleman, men wotè misye, avèk zèl li, avèk epe l nan men l, avèk baton l nan men l, etsetera, etsetera. Men dèlò, sa te pase 15 ans de cela. Men dèlò, li pa kontinye, apre, l ap kontinye wè anj sa yo ankò. Èske w panse l'ange de Dieu pa autour de li menm? L'ange de Dieu autour de li menm, les anges de Dieu kontinye ap travay. Men nan moman sa nan lavi l, Bondye te vle fè l fè eksperyans sa pou l konnen ke Bondye reyèl. Men c'était l'exception. Donk, lèzanj, jeneralman, yo pa renmen manifeste tèt yo vizibleman, sa k fè sa, paske li atire twòp atansyon sou yo tou. Non sèlman si pa gen sentete, yo ka oblije bay jijman, dezyèmman tou, menm lòske genyen sentete, li ka atire twòp atansyon sou yo menm. Or, ce sont des serviteurs. Donk, ou pral rann ou kont ke lèzanj, yo renmen travay in the background. In the background. Lèzanj renmen travay à l'arrière-plan. Yo rete la, y ap òganize tout bagay, y ap òkestre tout bagay, san ke yo pa nesesèman montre tèt yo. Donk, lèzanj, les démons sont plus démonstratifs que les anges. Se youn nan rezon ki fè nou gen tandans fè plis eksperyans demonyak ke eksperyans anjelik. En d'autres termes, m pral eksplike w sa toutalè, fò w gen entèlijans espirityèl pou konprann les choses de Dieu, men ou pa bezwen gen entèlijans espirityèl pou konprann les choses de Satan. Hein, m pral reprann, wi. Ou bezwen gen entèlijans espirityèl pou konprann les choses de Dieu. Men ou pa bezwen gen entèlijans pou konprann les choses de Satan. Sa k fè sa? Paske Satan pa bezwen w konprann anyway. Tank ou plis pa konprann, li pi bon pou li. Sa l fè, li enpoze l sou ou. La Bible dit, lorsque nou pa t konn Bondye nan Éphésiens 2 chapitre 1er, la Bible dit, nous marchions selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air. Satan pa bezwen w konprann lan, li pran w, li parèt devan w, epi l di w pouse w avanse. Nous marchons selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air. Donc, cela veut dire, ou bezwen gen entèlijans espirityèl pou konprann les choses de Dieu, paske Bondye plis sibtil, li plis fen, epi Bondye mwen demonstratif. Ok, twazyèm rezon, nou te di ki fè moun fè plis eksperyans demonyak ke eksperyans anjelik. Sa se yon rezon ki ekstrèmman enpòtan. Twazyèm eksperyans mwen te di w, se paske mwen avè w, lè nou fèt, nou fèt otomatikman nan wayòm Satan. Nou tout, lè nou te fèt, nou te fèt nan wayòm Satan. Labib di nan Kolosyen, m kwè m te fè nou wè vèsè sa a avanyè, Kolosyen, mèsi, mèsi. Nan Kolosyen premye vèsè 13, ann nou tout li sa ansanm. Gade ki sa l di. Li di, il nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Il nous a délivrés. Le mot puissance là signifie royaume. Donc, il nous a délivrés du royaume des ténèbres. Et ki sa l fè? Li, il nous a transportés maintenant dans le royaume du Fils de son amour. Cela veut dire, nou tout, lè nou fèt, ki kote nou fèt? Nou fèt dans le royaume des ténèbres. Nou fèt anba pwisans tenèb, dans le royaume des ténèbres, nan pouvwa tenèb. Le mot puissance ici signifie gouvènman. Lè nou fèt, nou fèt nan gouvènman tenèb la. Nou fèt nan wayòm tenèb la. Lè n aksepte Jezi, li fè nou sòti nan wayòm tenèb la pou n antre nan wayòm Bondye. Mentnan, poukisa sa enpòtan? Ou sonje m te di w konsa, yon wayòm ki sa l ye? Se yon peyi. Se yon peyi. Donk, sa vle di, Labib di, lè nou tout, lè nou fèt sòti nan vant manman nou, nou tout fèt nan peyi dyab la. Paske dans le monde spirituel, gen de peyi. Gon peyi ki rele le royaume des ténèbres, epi gon lòt peyi ki rele le royaume des lumières, e pa gon twazyèm peyi. Èske n avè m? Èske n avè m? Gen, dans le monde spirituel, gen de wayòm. Le royaume des ténèbres et le royaume des lumières. Donk, e pa gon twazyèm peyi. Si w pa nan youn nan peyi sa yo, ou nan lòt la. Jésus dit, celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Donk, si w pa nan yon wayòm, ou nan lòt wayòm. Donk, gen moun k ap di, gen moun ann Ayiti k ap leve, k ap di konsa, mwen m pa konvèti, ni m pa nan dyab. Depi w pa konvèti, ou nan dyab. Oh, wow! M ap redi l ankò, wi. Hein? Yeah, yeah, yeah. Gen moun ki di mwen m pa konvèti, m pa konvèti, men m pa nan dyab. Depi w pa konvèti, ou nan dyab. Sa k fè sa? Gade Efezyen 2 ankò. Gade Efezyen 2 vèsè premye. Se pa mwen k ap di w non. Gade vèsè premye, Efezyen 2 vèsè premye. Reli l ankò pou nou. Efezyen 2 vèsè premye. Kisa? Vous étiez tous morts par vos offenses et par vos péchés. Epi gade kisa l di. Dans lesquels vous marchiez autrefois selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air. Depi w pa konvèti, w ap mache selon le prince de la puissance de l'air, sa vle di w nan dyab. Ou anba otorite dyab la, ou anba pwisans dyab la, dyab la fè sa l vle avè w. Li ka posede w jou l vle. Si l pa danse nan tèt ou, li k pa vle. Ah, pale avè m non. Si l pa danse nan tèt ou, li k pa vle. Men ou anba otorite. Donk se de wayòm ki genyen. Donk gen wayòm des ténèbres epi gen wayòm limyè. Mentnan, lè nou te fèt, nou tout fèt nan wayòm tenèb la. Mentnan, sa vle di, lè w fèt nan yon wayòm oubyen lè w fèt nan yon peyi, ou pale lang peyi a. M fèt ann Ayiti, natirèlman m pale kreyòl. M pa t oblije lè m te ti bebe pou m di, fò m aprann kreyòl, fò m aprann kreyòl. M pa t oblije di sa. M annik leve, m jwenn m ap pale kreyòl. Paske m fèt nan wayòm sa a, en, m fèt nan peyi sa a, m pran lang nan otomatikman. Pa kont, lè m vin konvèti, lè m vin antre Ozetazini, m oblije aprann anglè. M oblije fè yon efò konsyan. Si m pa t aprann anglè, m pa t ap janm pale anglè. Fò m ta aprann li, tandis ke m pa t bezwen aprann kreyòl. Mentnan, poukisa m eksplike w sa? Mwen avè w, akoz de peche nou, Labib di, à cause d'Adam, du péché d'Adam, nou tout fèt. Je suis né dans le péché, ma mère m'a conçu dans l'iniquité. Nou tout fèt nan wayòm des ténèbres. Sa vle di, premye lang espirityèl ke n aprann, c'est le langage spirituel des ténèbres. Èske n ap swiv mwen byen? Nou swiv mwen byen, wi. Premye langaj espirityèl ou aprann, depi lè w tou piti, ou gen dwa wè timoun nan tou piti epi l ap fè kochma. L ap goumen, l ap goumen ak dyab, l ap goumen ak blabla, l ap goumen ak blabla. Premye jan zye l espirityèl, zye l espirityèl li ouvè sur les choses des ténèbres. Nou tout, natirèlman, depi lè n piti, moun pa, nou, premye langaj espirityèl ou aprann se langaj tenèb. Sa vle di, Puiske se premye langaj ou aprann, ou pli konsyan de langaj sa. Se pa paske les anges de Dieu pa otou de ou, men se paske ou plis konsyan de prezans demon ke prezans anj, paske se te premye langaj ke w te aprann. Maintenant, qu'en est-il des anges? Les anges li menm, le royaume des ténèbres ou konprann li otomatikman. Men le royaume des lumières li menm, pou w ka pale lang sa, fò w aprann lang nan. Oh wow! Gwo bagay m ap di w la wi. Fò w aprann lang lan. Ou pa, tande, ou pa bezwen aprann tande vwa Satan pou w tande vwa Satan. Men w bezwen aprann tande vwa Bondye pou w tande vwa Bondye. Pale avè m, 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 pale avè m. Non, non. Ou pa bezwen aprann tande vwa Satan pou w tande vwa Satan. Tout moun k ap mache nan monn nan, y ap tande vwa Satan. Yo, li natirèlman. Men pou w antann la voix de Dieu, il faut l'apprendre. Èske Eli pa t oblije montre Samyèl pandan l tou piti kòman pou l tande vwa Bondye? Lè misye tande premye vwa Bondye, èske l te konnen l? Lè Bondye rele l epi l al jwenn Eli, lè Bondye rele l, blabla, finalman se twazyèm fwa Eli rann li kont se Bondye k ap pale, li di la pwochèn fwa l pale, w a di, Parle Seigneur, ton serviteur écoute. Fò gon moun ki te aprann li tande vwa Bondye. Èske legliz amèn? Èske legliz ap sou mwen? Èske legliz ap? Donk sa vle di, les choses de Satan ou pa nesesèman bezwen aprann yo paske ou ne nan mond tenèb la epi w ap mache selon tren mond tenèb la, li otomatik. Les choses de Dieu li menm, ou oblije aprann yo. Donk rezon ki fè nou plis wè demon ke anj, se pa paske pa genyen anj ki la, okontrè, sa k avèk nou an li pi plis pase sa k avèk yo a. Ou gen plis anj ki avè w ke demon k otou de ou. Ayayay, m pral pran nou, ou gen plis anj de Dye avè w ke demon ki otou de ou. Men, nanm ou kapte demon yo pli fasilman ke yo kapte les anges de Dieu. Les anges de Dieu se yon efò konsyan pou fè. Les anges de Dieu se yon efò konsyan. M pral fè w fè yon ti, m ap fè w fè yon ti egzèsis. M ap fè w fè yon ti egzèsis. M ap fè w fè yon ti egzèsis. La pwochèn fwa w gen yon atak demonyak, pandan w nan atak demonyak la, annik di, Senyè, tankou yon anj, yon demon ap peze w oubyen l parèt nan chanm ou, epi di, Senyè, fè m wè anj ou yo. Epi w ap gade, w ap wè sa k ap pase. La pwochèn, m di w sa, annik fè eksperyans sa epi w a di m. La pwochèn fwa yon demon atake w, annik di Senyè, pa, annik di Senyè, fè m wè anj ou yo. Epi w pral wè sa k ap pase. Soudènman, ou pral wè anj de Dye yo ki la. Soudènman, ou pral wè anj de, men, fò w fè yon efò konsyan. Tandis ke ou pa oblije mande fè m wè yon demon pou w wè yon demon. Men fò w di, Senyè, fè m wè anj ou yo pou sa kapab fèt. Èske legliz avè m? Yeah, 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 yeah. Lè Eli, lè Elize te vle sèvitè yo a wè anj de Dye yo, e kisa l te fè? Nou pa sonje lè l leve lè maten, epi sèvitè a ap tranble, li di sa n pral fè, gade yo, gade yo, eksetera, eksetera. Epi l te, misye li menm li konnen anj de Dye yo te la, men sèvitè a pa t konnen. Kisa l te fè? Li di, Senyè, ouvè zye l pou l kapab. Fò l te fè yon bagay konsyan. Fò l te fè yon priyè konsyan pou l di, Senyè, ouvè zye misye pou l wè. Epi menm moman l priye konsa, epi zye l ouvè l wè, li pa oblije fè yon priyè pou l wè yon demon. Èske legliz avè m? Èske legliz avè m? Èske legliz konprann sa m ap di a la? Paske nou ne, nou ne natirèlman dans le royaume des, nou gen la nature adamique. Donk, la nature adamique pick up le monde des ténèbres. Kounye a, lè w vin konvèti, fò w reyantrene nanm ou. Fò w reyantrene nanm ou. Parce que l'esprit est sauvé, le corps sera sauvé, l'âme est en train d'être sauvée. Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Fò w reyantrene nanm ou pou l transfòme, pou may ou transfòme, pou zye espirityèl ou transfòme, pou panse espirityèl ou transfòme, pou l abitye, pou l kite abitid wè dyab, pou l kòmanse wè anj. Ay, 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 ay. Ay, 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 m ap reprann, m ap reprann, m ap reprann, m ap reprann, ba, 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 ba. L'esprit est sauvé, hein, le corps sera sauvé, mais l'âme est en train d'être sauvée. Paske lè n ap pale de nanm, n ap pale de entèlèk, emosyon e volonte. E kisa Labib di nou au sujet de l'intellect? Li di, soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Sa vle di entèlèk ou. Ou fin konvèti kounye a, men fò entèlèk la, fò nanm nan renouvle. Mentnan, nanm lan te abitye wè dyab nan panse ou, nan lide ou, nan rèv ou, nan reflèks ou, te abitye wè dyab. Kounye a, gon transfòmasyon k pral fèt, epi kounye a, olye w wè dyab, epi pou w kòmanse wè les anges de Dieu. Men li pa fèt otomatikman, se ou k pou fè l. Menm jan se mwen ki te pran desizyon pou m aprann anglè. Epi kounye a, lè m pran desizyon pou m aprann anglè, kisa k pral pase? Kounye a, ki premye bagay m ap fè? M kòmanse aprann mo anglè. Fò yon moun ansenye m anglè dabò. Fò yon moun ansenye m anglè. E se sa k fè, fò gon moun ki ansenye w sou lèzanj pou w kapab konprann kòman lèzanj fonksyone. Premyèman, fò moun ansenye w. Hein? Fò moun te ansenye m anglè. Aprè yo fin ansenye m anglè, kounye a fò m al pratike anglè. Donk, gade kisa Labib di. Gade kisa Labib di nan Ebre chapitre 5, le verset 14. M ap li nan Labib an vèsyon kouran. Labib an franse, vèsyon kouran. Trè, trè enpòtan. Ann nou tout li l ansanm. Li di konsa, gade, celui qui se contente du lait, li di, n'est qu'un enfant, hein, gen moun ki bebe nan Kris, n'est qu'un enfant, il n'a aucune expérience au sujet de ce qui est juste. Men gade kisa l di. Men li di, par contre, li di, la nourriture est destinée aux adultes. Epi gade kisa l di, qui, par la pratique, ont les sens habitués, ont les sens habitués à distinguer le bien du mal. Ont les sens habitués, fò abitye sans lan, abitye sans lan. Zye espirityèl ou abitye wè demon, l abitye wè baka, l abitye wè dyab, l abitye wè koulèv, l abitye sèpan. Lè w vin nan Jezi kounye a, fò reyabitye zye espirityèl la. Kounye a, w ap wè lèzanj, w ap wè la présence de Dieu, w ap wè le ciel, w ap wè, ay, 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 w ap wè la présence du Saint-Esprit, w ap wè les choses célestes, w ap wè les chérubins, w ap wè les séraphins, ou p ap wè baka ankò. Fò reyabitye sans lan. Ay! Leve men w anlè, di glwa! Yeah! Fò reyabitye sans lan. Epi gade kisa Labib di konsa, kòman w reyedike sans espirityèl ou. Mete vèsè a ankò. Gade ankò kisa l di. Mete vèsè a ankò. Li di konsa, lè w fin mete vèsè a, le menm vèsè, mete lòt pati vèsè a, dezyèm pati a, gade kòman w reyedike sans ou. Gade kisa l di, li di, ce sont que qui par la pratique. C'est ceux qui sont par la pratique. Ont les sens habitués à distinguer le bien du mal. M te leve avèk mal la, men m poko janm wè byen an. Kounye a m pral abitye sans mwen, m pral kòmanse wè le monde des lumières. M te wè le monde du mal. Kounye a m pral wè le monde du bien. Men pou m kapab fè sa, fò m abitye sans mwen. Kòman m fè l? Par la pratique. Yeah. Par la pratique. Lè m leve le maten, lè m leve le maten, mwen te di w sa dènye fwa m t ap ansenye an, poukisa m mande pou tout moun fè devosyon e nan Tabènak de Glwa? Paske youn nan premye sans espirityèl ki dwe ouvè nan lavi w, se zòrèy ou. Menm si tout lòt sans pa ouvè, men omwen lè Bondye pale, fò w ka tande. Fò zòrèy ou ouvè. Paske kòman w ka fè obeyisan si w pa ka tande? Kòman w ka fè obeyisan si w pa ka tande la voix de Dieu? Sa vle di premye sans de baz ki dwe ouvè, se zòrèy yon moun. E kisa Labib di? Labib di se le maten, lè nou leve. Labib di konsa se le maten li ansenye zòrèy nou e li ouvè zòrèy nou. Donk, mwen di sa, m te di sa vandredi swa. nan tabènak de glwa akoz de pratik de devosyon. E ou gen dwa vin ou parèt, w ap pale avèk yon moun, ou konnen yè m t ap, yè nan tan de priyè mwen, men kisa Bondye te di m. Bondye di m fè tèl bagay. Èske w konnen gen legliz, gen anviwònman e gen menm legliz w al ladan l, ou di, men kisa Bondye te di m, gen moun k ap gade w tankou yon moun fou. W al di, men sa Bondye te di w yè maten, y ap gade w tankou yon moun fou. M di w, mwen menm, lè m t ale, kote m t ale nan seminè biblik, afè pou bon, yo di Bondye te konn pale dan Lansyen Testaman, l te pale de viv vwa a Moyiz, ou te ka tande vwa Bondye dan Lansyen Testaman. Men yo di m kounye a, sèjousi, sèjousi, èske Bondye ka pale? Wi, atravè yon vèsè biblik. Men afè pou tande vwa Bondye k ap pale avè w la, e nòmal tankou moun nan, non, non. Sa k fè sa? E moun nan se pa nesesèman pa mechanste, men se inyorans, paske pa janm gon moun ki ansenye l sa. Dezyèmman, paske li menm li pa janm pratike l, piske l pa janm pratike l, zòrèy espirityèl li pa janm ouvè. Paske kòman sans lan ou devlope sans lan, ceux qui sont par la pratique. Yo abitye sans yo. Fò zòrèy ou abitye. Premye jou Samuel tande vwa Bondye, li pa t rekonèt li. Fò Eli te ansenye l, epi kounye a par la pratique, e Samuel vin yon gran pwofèt an Israël. Men, fò, premyèman, se lansèyman, dezyèmman, la pratique, epi zòrèy la vin ouvè. Donk, pa pran sa a la lejè. Lè w gen chans pou tande la voix de Dieu, pa pran sa a la lejè. Gen moun ki fè tout vi kretyèn yo ki pa janm tande la voix de Dieu, jan mwen avè w nou kapab tande la voix de Dieu n ap pale, ou kapab tande la voix de Dieu k ap pale avè w. Gen moun ki pa konn sa sa vle di. Se toutafè biza, toutafè etranj. Sa k fè sa? Paske yo pa gen pratik sa a. Men m deklare se pou zòrèy ou ouvè. M deklare se pou zye ou ouvè. M deklare se pou sans ou ouvè. Ki pa la pratik. Se sa k fè, mentnan, se sa k fè ou pral remake. Mentnan, lè Bondye rele yon pwofèt, èske w remake ke youn nan premye bagay li pral fè avèk pwofèt la, se ke l pral kòmanse antrene pwofèt la? Lè w al lakay ou kapab li tout le livre de Jérémie, men m ap ba w Jérémie kòm yon egzanp. Nan Jérémie chapitre premye, Jérémie yon jèn pwofèt. Epi l parèt devan Letènèl. Epi l di Letènèl, Letènèl di, li rele Jérémie, li di konsa, Jérémie, mwen rele w depi nan vant manman w, mwen rele w pou w kapab pwofetize, pwofèt dè nasyon. A! Jérémie di m se yon jèn òm. Letènèl di non, pa di m se yon jèn òm. Paske depi w piti m chwazi w. Sa se lapèl de Jérémie. Mentnan, lè Bondye fin rele Jérémie nan Jérémie chapitre premye, ou pral gade premye bagay li pral fè avèk Jérémie, se ke l pral kòmanse antrene sans espirityèl Jérémie. Li pral kòmanse antrene zye espirityèl Jérémie. Zye espirityèl ou pa ouvè konsa. Pou zye espirityèl ou ouvè, nimewo 1, fò gen l'enseignement de la parole de Dieu. Nimewo 2, fò genyen pratik la. Mentnan, si w leve nan yon anviwònman kote moun fonksyone avèk zye espirityèl yo ouvè oubyen zòrèy espirityèl yo ouvè, li vin natirèl pou ou. Ou tou aprann li san w pa menm rann ou kont ke w aprann li. Paske l nan anviwònman. Èske n avè m? Èske n konprann sa m ap di a la? Si w leve nan yon legliz kote sa ye, li vin natirèl pou ou. Men si w pa t ladan l avan, 1, fò w gen ansèyman de la parole de Dieu, 2, fò w gen pratik la. Donk, ou pral remake ke La a, lè Letènèl rele Jeremi, ann nou gade kòman Letènèl devlope sans Jeremi pou l kapab pick up les choses célestes. Gade Jeremi chapitre premye vèsè 11. Jeremi chapitre premye vèsè, ann nou tout pral li ansanm. Jeremi chapitre premye le vèsè 11. Hein? Ann nou tout li ansanm. Ok, guys, let's move faster. All right. Ann nou li ansanm. Jeremi chapitre premye vèsè 11. Ann nou li kisa l di. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Ok. Kisa Letènèl di? Fon kanpe vèsè a la. Letènèl apèn rele Jeremi. Kou l rele Jeremi, Jeremi reponn a pawòl la, gad sa Letènèl fè. Letènèl di, fut en ces mots, epi kisa l di? Letènèl di, que vois-tu, Jérémie? Kisa Jeremi reponn? Ah, je vois une branche d'amandier. M wè yon branch zanmann. Gade pou w wè kounye a kisa vèsè a di. Letènèl me dit kisa? Ah, tu as bien vu. Check! Ou pase. Enhen. Kisa w wè Letènèl ap fè avè l la la? Letènèl, Jeremi se yon pwofèt. Zye espirityèl li poko ouvè pou l konprann les choses de Dieu. Li se yon jèn gason Bondye apèn rele. Donk, kisa Letènèl kòmanse fè avè l? Li kòmanse ap devlope zye espirityèl li. Jérémie, que vois-tu? Sa w wè? Gade, dans le spirituel, sa w wè? Kisa w wè? Li di, m wè yon branch zanmann, wi. Ah, Letènèl di, w ap vini, ou byen wè. Epi gade kisa l di. Li di, et tu as bien vu. Li di konsa, car je veille sur ma parole pour l'exécuter. Sa sa vle di? Paske branch zanmann, se premye pyebwa ki pouse lòske sezon, lòske, se pa ivè, prentan, lòske prentan pral parèt, zanmann se li menm ki bay premye branch vè avan tout lòt pyebwa. Sa vle di se yon bagay ki rapid. Donk li di, je veille sur ma parole pour l'exécuter. Sa vle di se yon bagay m pral fè rapid. Gade lòt vèsè a. Gade kisa l di. La parole kisa? La parole de l'Éternel me fut adressée une seconde fois. An se mo, kisa l di? Que vois-tu? Jérémie ankò, kisa w wè? Eh, Seigneur, je répondis, je vis kisa? M wè yon chodyè k ap bouyi, wi, Senyè. Ah, du côté du septentrion. Ah, men kisa Letènèl ap fè avèk Jérémie la? L ap devlope sans espirityèl Jérémie. Pou w kapab wè dans le monde spirituel, fò yon moun antrene w. Fò gen antrènman. Fò sans lan, se sa k fè, sa Letènèl ap fè Jérémie pratike. Pratike. Qui par la pratique ont leur sens, kisa, est habitué. Letènèl kòmanse ap fè pratik a Jérémie. Lè w al li nan liv de Zacharie, w ap wè Letènèl fè menm bagay la. Donk, kisa Letènèl fè? Lè w al gade lavi de Moïse, lè l fèk ba l onksyon, ou pral wè l fè menm bagay la. Donk, kisa l fè? Se par la pratique. Alelouya! Se par la pratique. Se par la pratique. Donk, m deklare o non de Jezi, pandan w ap jwenn ansèyman sa yo, oh, I'm excited, paske ou pral rantre nan 40 jou a, ou pral rantre nan 40 jou a, m vle w antre avèk zye w ouvè, m vle w antre ak zòrèy ou ouvè, m vle w antre avèk tout sans espirityèl ouvè, pou w ka konprann sa Letènèl pral fè. Leve men w anlè, di glwa. Yes. Fò gon moun ki ansenye w bagay sa yo. Mentnan, youn nan bagay ke w bezwen konnen, wow, let me see if I can move real quick. Youn nan bagay ou bezwen konnen, poukisa w bezwen ansèyman? Pou yon moun ansenye w, pou yon moun antrene w. Menm jan Jeremi, Letènèl te antrene l. E Samyèl li menm, se Eli ki te antrene l. E diferan lòt pwofèt, diferan moun antrene yo. Poukisa sa enpòtan? Paske mwen menm avè w, nou panse lè yon anj pral parèt devan nou, epi yon anj ki pral parèt, li pral pa, li pral, nou atann nou aske yon anj parèt devan nou epi pou l pale an kreyòl. E pou l di konsa, gade, pa al kote sa, eksetera, pa al Fòt Ladèdèl non, eksetera. Nou menm, nou espere yon anj ap vini, li pral vin pale kreyòl, fransè oubyen anglè. Ou konn ki pwoblèm nou gen avèk sa? Bagay sa yo, kreyòl, fransè, anglè, se langaj lòm. Or, yon anj pa yon òm, se yon espri li ye. Lèzanj, yo pa pale langaj natirèl, yo pale langaj espirityèl. Lè yon anj pale kreyòl, se yon eksepsyon. Lè yon anj pale fransè, se yon eksepsyon. Lè yon anj pale anglè, se yon eksepsyon. E sesi menm tou, menm pou le Sentespri, paske menm sa ki aplike a anj yo, w ap remake se yo menm ki aplike o Sentespri tou. Yo aplike ke se Bondye, ke o Sentespri, eksetera. Le monde spirituel fonksyone menm jan. Donk, yon anj oubyen Bondye, pifò nan nou, lè Bondye pale, nou rate l paske n ap tann pou Bondye pale kreyòl, fransè oubyen anglè. Men Dieu est esprit. Dieu est esprit. Donk, mentnan, lè Bondye pral pale avè w, Bondye pral pale avè w, anglè, fransè, anglè, anglè, fransè, kreyòl, se langaj natirèl yo ye. Bondye se yon espri, li pral pale yon langaj espirityèl. Ban m fè w konprann sa. Gade 1 Korentyen chapitre 2 vèsè 13. Gade sa rapidman. 1 Korentyen chapitre 2 vèsè 13. An nou tout li ansanm. An nou tout li ansanm. Gade kisa l di. Li di, et nous, nous en parlons, an nou li ansanm, li di kisa? Nous en parlons non avec les discours qu'enseigne la sagesse humaine. Sa sa vle di, les discours qu'enseigne la sagesse humaine? Sa vle di, nou ansenye non avec les discours de la sagesse humaine, non avèk diskou vokabilè imen. Sa lèzòm itilize. Les discours qu'enseigne la sagesse humaine. Epi gade kisa l di, men kisa l di, mais avec ceux qu'enseigne l'esprit. Sa sa vle di les discours de l'esprit? Li di nou pa itilize diskou imen, nou itilize discours de l'esprit. Epi gade kisa l di, li di anplwayan kisa? Un langage spirituel pour les choses. Employant un langage spirituel pour les choses spirituelles. Kreyòl se yon langaj natirèl. Anglè se yon langaj natirèl. Fransè se yon bagay natirèl. Lè Bondye pale avè w, li pa pale an kreyòl, an anglè oubyen an fransè. Li pral pale li an langaj espirityèl. Kounye a ou menm ou pral tradui l an fransè. Ou pral tradui sa l di w la an kreyòl. Ou pral tradui sa l di w la an espanyòl. Lè Letènèl rele Jeremi, epi l di, Jeremi, que vois-tu? Epi Jeremi gade l wè yon branch zanmann. Branch zanmann nan sa l te ye? Yon langaj espirityèl. Kounye a, li tradui branch zanmann nan an langaj natirèl. Je veille sur ma parole afin de l'exécuter. Men, lè w fin gran, m pa pral chak bagay m montre w, m pa pral tradui l pou ou, m tradui sa pou ou an langaj natirèl. Men, branch zanmann nan sa l ye, se yon imaj. Branch zanmann nan sa l ye, se yon vizyon. Oh, ya, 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 ya. Branch zanmann nan sa l ye, yon vizyon. Kounye a, Letènèl pran vizyon an, li tradui l nan lang manman Miche. Men lè l vin tounen yon pwofèt ki gen matirite, Letènèl ap annik ba l vizyon, men l p ap tradui l pou li. Li pral ba l vizyon an, se pral responsablite l pou l tradui l nan lang manman l. An dòt tèm, vizyon se yon langaj espirityèl. Rèv se yon langaj espirityèl. Mesaj ke w resevwa an dòt lang se yon langaj espirityèl. Yon chan ki monte nan kè w se yon langaj espirityèl. Yon loudè ke w genyen, yon fado ke w gen nan nanm ou, w ap pote yon bagay, ou santi yon bagay men w pa ka konn sa l ye, ou pa ka mete men se Bondye k ap pale avè w, konprann byen, ouvè zòrèy, ouvè je w pou w konprann. Letènèl pa toujou kreyòl, anglè. Li itilize un langage spirituel pour les choses spirituelles. Donk, anpil fwa nou rate les choses spirituelles paske n ap tann yon bagay ki pou vin parèt klè devan nou an kreyòl, an, epi Letènèl gon pakèt langaj ke l itilize. Oh my goodness. Oh, say Lord help Pastor Greg, help me, help me, help me. Èske m di nou yon dènye bagay? Èske m di nou kèk lòt bagay? Èske m, waw, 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 paske lè ap pase sou mwen. Gade, jodi a, m vle touche diferan langaj ke anj itilize. Diferan langaj ke le monde spirituel itilize. Bondye, le Saint-Esprit, Jésus-Christ, les anges, dans le monde de Dieu, ki langaj ke yo itilize? Yo gen diferan langaj ke yo itilize. Ok, donk ban m ba w kèlke. Nimewo 1, les anges oubyen les anges de Dieu, yo kapab itilize sa n rele yon langaj ki rele kowensidans. Kowensidans se yon langaj espirityèl. Yo itilize des coïncidences. Yo itilize, ou konprann mwen, des événements. Yo kapab itilize des événements de chaque jour. Epi mwen menm, mwen avè w, nou rele bagay sa yo yon kowensidans. Yon kowensidans. Men se pa yon kowensidans li ye. Se yon langaj. Se yon mesaj. Gon bagay Bondye ap di atravè kowensidans lan. Hein? Hein? E lè Abraham te bezwen yon madanm pou Izaak. E kisa l te vle? Li te vle ke se yon fanm ki sòti lan linye familyal pa l. Pale avè m, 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 pale avè m. Li te bezwen ke se te yon fanm, li pa t vle yon fanm kananeyèn, li te vle yon fanm nan peyi l, e l pa t sèlman vle yon fanm nan peyi l, li te vle yon fanm ki sòti lan linye familyal li, epi sèvitè a al nan yon, li kite peyi pa l, epi l al nan yon lòt peyi kote l pa abitye avè l, li fè 3 mwa ap mache, epi l rive devan yon pwi dlo, li fin priye, premye moun ki sòti devan l, epi se te Rebeka, epi Rebeka ki konekte avèk fanmi Abraham, tout moun t ap rele l yon kowensidans. Ah, pale avè m. Tout moun t ap rele m yon kowensidans. Gade parèt mwen parèt nan peyi a, epi sou kiyès m al tonbe, sou Rebeka, eksetera, eksetera. Gade yon kowensidans, men lè l ap li pawòl la, nou konnen se Abraham ki te priye, epi l te di, l'ange de Dieu, li gen pou l gide pa w, epi l ap fè w jwenn moun nan pou marye. Se pa t yon kowensidans, se te l'ange de Dieu ki te gide pa sèvitè a, epi l pran Rebeka, l mennen l, epi l fè yo rankontre. Se pa t yon kowensidans, Bondye t ap pale. Se sa k. k fè? Sa vle di moun ki gen entèlijans, m ap ouvè entèlijans espirityèl ou. Moun ki gen entèlijans espirityèl, gen bagay ki rive, gen koensidans ki rive, ou prete atansyon avè l. Gen rankont ou rive, ou prete atansyon avè l. Gen kèk bagay ki tonbe daplon, ou prete atansyon avè l. Paske w konprann ke anpil fwa, lèzanj pa pral parèt vizibleman, men y ap itilize les circonstances de la vie epi l konekte w au bon endroit, au bon moment, bòn konvèsasyon, bòn pèsòn, pou sa w t ap priye pou li a, epi w wè l kla! Leve men w anlè, di glwa! Yeah. Kounye a, vwala ou menm, w ap tann pou yon anj parèt devan w, menm jan avèk Mari. Je vous salue, toi qui as été bénie d'entre toutes les femmes, et cetera, et cetera. Epi w pa rann ou kont ke lèzanj itilize le langage des coïncidences. Dans le cas de Marie, de sèvitè avèk Rebecca, anj lan pa janm manifeste fizikman. Li sèlman rete dèyè lasèn epi l ap konekte les choses. Men se yon mesaj l ap bay. Se yon mesaj l ap bay. E sèvitè a, zye l te ouvè, l konprann mesaj la imedyatman. Donk, lèzanj, yo itilize le langage des coïncidences. Donk, kòmanse prete atansyon yon seri de koensidans. Dezyèm langaj ke anj itilize, anj itilize langaj, yon dezyèm langaj ki rele repetisyon. An dotre tèm, lè koensidans lan pase epi w pa konprann, yo fè yon jan pou bagay la repete ankò. Repete. Lè Bondye vle atire atansyon w sou yon bagay, li repete les choses, li repete les choses, li repete les choses. Labib di konsa, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Tantôt d'une manière. Li pale jan sa, oh, ou pa konprann sa, li bon, li pale yon lòt. Tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Li pale konsa, ou genlè pa konprann, li repale konsa ankò. Hébreux chapitre 1er, vèsè premye, li di, Dieu, après avoir parlé à plusieurs reprises et de plusieurs manières. Plusieurs reprises. Plusieurs reprises et de plusieurs manières. Dieu, après avoir parlé à plusieurs reprises, Bondye renmen itilize repetisyon. Genlè w pa konprann, m ba w koensidans sa, w genlè pa konprann li, ban m repete l ankò. Lè Farawon dòmi, lè Farawon dòmi, li gade, li wè, li gade, l wè yon pyebwa ki leve, epi l gade, l wè yon lòt pyebwa yo mouri, epi lòt sèt pyebwa leve, epi yo mouri, apre sèt lòt pyebwa leve ankò. Ou genlè pa konprann, ou genlè pa konprann, ban m fè w wè, ban m fè w wè sèt bèf ki sòti nan dlo a, apre sa sèt lòt bèf manje l ankò. Nan yon sèl nwit, li dòmi, l wè sèt pyebwa, apre sa l redòmi, li dòmi ankò, li wè sèt vach, li wè sèt bèf, li wè sèt pyebwa, li leve nan dòmi an, apre sa l dòmi, l wè, kisa Bondye ap fè la? Kisa Bondye ap fè? Cela veut dire l ap repete pou l atire atansyon. Les anges de Dieu utilisaient le langage des répétitions. Répétition. Lè pandan yon semèn, yon menm bagay ap plede repete. Repete. M tonbe, m tonbe yon, m ap li yon vèsè. M ap li yon vèsè. E pandan m leve maten, m ap fè devosyon m. W ap leve m nan maten, w ap fè devosyon, ou tonbe sou Ak premye vèsè 8. Et vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit de Dieu survenant sur vous, et cetera. Vous serez mes témoins. Vèsè sa atire atansyon. Epi, aprè vèsè a fin atire atansyon, epi kounye a w pran machin ou, ou pral travay, ou pral travay. Ou pral travay. Epi w ap kondwi bò wout la, epi w gade w wè yon pankat k ap fè piblisite, epi l make Power 93.1. Power. Epi ki bagay k atire atansyon w? Power. Epi se menm moman an, epi kounye a w kòmanse, ou kòmanse, w ap kontinye kondwi, etsetera. Lè w rive nan travay ou, ou di konsa, wow, you know, e pandan m sou YouTube, pandan m sou YouTube, ou kwè m pa ta mete yon ti chan d'adoration? Epi w al sou YouTube, premye chan w klike sou li, videyo k parèt. There is power in the name of Jesus. Ay, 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 ou soud, epi w ap di w bezwen Bondye la, ou soud, ou pa ka konprann sa Bondye ap di w la. L ap repete menm bagay la, ou soud, je w pete, ou pa ka konprann. Je w pete, ou pa ka konprann. Il vous répète les mêmes choses. Les anges de Dieu, e sa yo, jeneralman, se pa Bondye ki desann k ap fè yo, se les anges de Dieu ki resevwa mesaj la de la part de Dieu. Yo pa pral manifeste yo fizikman, kounye a y ap òkestre les choses behind the background. Ou bezwen, m pa konnen, ou bezwen, m pa konnen, ou bezwen marye, n'est-ce pas? Ou bezwen marye, ou bezwen marye, Epi ou di, Senyè, ou konprann mwen? Senyè, hein? E pa kite doub 6 mouri nan men m. Donk se bon, e pa egzakteman konsa ou priye, men ou fè l pi, on la. E Senyè, aji pou mwen. Pou ou rive, papa, e pou ou rive, sòti ou sòti deyò, ou gon bagay pou ou al achte, etsetera. Ou konprann mwen? Epi parèt ou parèt, ou gade ou wè misye avèk chemiz jòn li, bon, e bòt vè li, gwo patalon. E pou tonbe sou Walmart, kiyès ou jwenn? Kiyès ou jwenn? Brother Fly. Brother Fly sou Walmart. M toujou wè misye legliz la, m pa janm pale avè l, men se Brother Fly. M tonbe sou li. Kounye a, vi m fè yon ti konvèsasyon, nou pale, etsetera, etsetera. Epi m ale, epi m vini m al kondwi, bagay sa, etsetera. Epi pandan m ap kondwi, m sou highway a 95. M pran flat tire, epi kawotchou m pete, m pa konn sa pou m fè, m pa gen nimewo WA. Epi kounye a, gon machin ki parèt dèyè m, kiyès ki wè m? Brother Fly. Kounye a, mwen rive, kounye a, m rive legliz pandan wikenn nan, pandan wikenn nan, epi y ap chante, y ap chante, Jezi, pwoblèm yo nan men ou, pwoblèm espirityèl, pwoblèm santimantal. Pandan y ap di santimantal la, ou tande yon vwa k ap fè yon sopwano, pwoblèm santimantal, santimantal. Lè w vire gade kiyès li ye. Ou pa konprann. Donk, anpil fwa, les anges de Dieu ap repete les choses. Yo travay dèyè lasèn, yo itilize repetisyon. Lè w wè yon bagay ap plede repete, anpil fwa, se les anges de Dieu ki dèyè lasèn k ap eseye fè w konprann yon bagay. Men nou menm, n ap tann pou syèl la fann epi pou n gon, men epi n rate les messages ke Bondye ap bay. Finalman e dènyèman, alò pou sesyon sa a, a midi m ap kontinye avèk nou, e aswè a m ap kontinye avèk nou. Men twazyèm bagay ou bezwen rann ou kont de li menm, ou bezwen konn les anges peuvent parler à travers les autres. Yo kapab pale à travers d'autres personnes. D'autres personnes. Paske yon anj, yon anj se yon espri ke li ye. Puiske l yon espri, li pa oblije ouvè bouch li pale pou l kominike. Yon anj gen kapasite pou l kominike de pensée à pensée. Li kapab transmèt, konekte par la pensée. Moun ki nan lòt mond yo rele sa telepati, men yon anj kapab gon kapasite pou l transmèt de pensée à pensée san ke l pa ouvè bouch li paske l se yon espri. Yon espri pa itilize, yon espri pa oblije itilize yon medyòm natirèl pou l kominike. Li pa bezwen itilize le langage humain pou l kominike. Li kapab kominike senpleman par la pensée. Donk, sela vle di ou gen dwa otou de ou menm, epi gen dwa gon moun ki la, epi pandan l la, epi soudènman, moun nan gen dwa jis, jis, se kankou l jis gen sa vin nan panse l, epi pou l di w. Epi l di l. Men gen dwa se yon anj de Dye ki la, ki yon mesaje de Dye. Èske nou sonje kòman, èske nou sonje kòman Jan te resevwa mesaj la nan Apokalips chapitre premye? Nou te wè Bondye jwenn mesaj la, li bay Jezi l, Jezi bay anj lan li, anj lan bay Jan, Jan bay legliz la. Anj lan bay Jan. Sa vle di anj lan transmèt mesaj la. Donk gen kèk fwa gon moun, yon anj de Dye gen dwa jis transmèt li yon mesaj. Li menm li gen dwa pa konnen se yon anj de Dye ki transmèt li mesaj la. Li jis genyen l nan panse l pou l di w sa. Epi l di w sa, men se yon mesaj. M sonje m te ba nou temwanyaj lè Bondye te fèk ap rele m nan ministè pastoral. E mwen menm m te vle al nan medsin, eksetera, eksetera. Men Bondye te di m al nan ministè pastoral. Epi, m sonje ke m t ap fè retisan. Epi gad kisa Bondye vin, Bondye fè. Bondye fè yon jou, yon moun envite m pou preche. Yon moun envite m pou preche. Epi, lè sa a, nan Nouyòk, pwobableman, m kwè se te sèl predikatè nan laj mwen nan Nouyòk nan lè sa a. Sa vle di, m te trè koni nan Nouyòk. M te trè koni nan Nouyòk. Vwala, yon moun envite m preche, m mete l sou kalandriye m, epi l bliye ke l te envite m preche. jou a mwen vini pou m vin preche, nan moman pou m al preche a, moun nan bliye ke l te envite m preche, epi l envite yon lòt moun preche. Donk, lè m vini la, m byen chèlbè, m pral ranje kò m pou m preche, epi m gade m wè se yon lòt moun yo rele pou monte preche. Epi kote m te ye a, bon, m chita, m ap tande mesaj la, eksetera. M pa konn sa k pase, men m chita k ap tande mesaj la. Epi lè sa a, m sonje yo envite yon jèn sè preche. Yon jèn sè, yon jèn sè ki te nan koral la, epi yo di, e pa menm yon lòt moun yo te envite preche, non. Se te koral la ki t ap fè yon bagay, yo envite m preche, kounye a yo fè yon jèn sè nan koral la preche. Non sèlman yo envite m preche, yo bliye sa, m la nan sal la, yo pa rann yo kont si m la. M devan je yo a, yo pa wè m. Hop, bagay biza, wi. Kounye a, yo mande koral ki te envite m preche a, mande youn nan sè nan koral la, poukisa yo pa fè yon poukisa l pa vin fè yon meditasyon. Tandike m chita la a devan yo, yo pa wè m. Epi, manmzèl kòmanse fè meditasyon an, epi l ap fè l sou Jonas. Epi l di, Letènèl te rele Jonas pou l t al preche. Li te refize al preche. Epi, li te rele Jonas pou al preche, li refize al preche. Donk, lè misye ap plede kouri, ebyen, Letènèl voye fè misye tonbe nan dlo, epi l al tonbe nan vant pwason. Yeah. Epi manmzèl di konsa, gade, si w pa dakò kote Letènèl voye w la, sa l voye w al fè a, si w pa al sou bato, w ap pa, ou prale pa soumaren. Hein, si w pa ale sou bato, ou prale pa soumaren, men w prale kanmenm. Epi manmzèl di konsa, lè manmzèl, aprè misye fin fè 3 jou nan vant on pwason, anndan vant on pwason, lestomak on pwason, li chaje asid ladan l. Lè w fin fè 3 jou tranpe nan asid, lè w fini tout figi w dekolore. Donk, si w pa dakò preche levanjil santi bon, w ap preche levanjil dekolore, w ap preche levanjil, w ap preche levanjil santi, men w ap preche l kanmenm. Kounye a, kounye a m chita, manmzèl ap preche mesaj la, kounye a m ap enjoy mesaj la de sa manmzèl ap di a, paske m pa t janm wè yon moun preche tèks la. Pou mwen, m ap analize tèks la entèlektyèlman, m ap enjoy mesaj la, men pou mwen, se pou frè kote m nan y ap preche, wi. Yeah, m wè tout sa se bèl mesaj, men se pou frè kote m nan y ap preche. Epi kounye a, lè manmzèl fin preche, wa, m ap di se yon bèl mesaj, eksetera. Lè manmzèl fin preche, epi moun ki te envite m nan, li parèt sou chè. Oh! Li di, oh! E pa frè Gregory la? Oh! Li di, e pa frè. Li di konsa, poukisa w pa vin fè priyè final la pou nou? Mentnan, etandone m te gen plizyè moun, m te chita nan ranje nan mitan an, te gen plizyè moun ki te adwat mwen, agoch mwen, sa vle di lè pou m leve, pou m sòti nan ranje a, li vin pran m un petit peu plus, un petit peu de temps pou m sòti kote m te ye a. Dayè, m te yon ti jan nan mitan, epi m te pa dèyè. Epi l pran m kèlke segonn pou m leve, ranmase afè m, epi pandan l pran m yon ti tan pou m vini, a! Li di, Frè Gregory, m di w fè yon priyè pou nou, epi m poko parèt, piga w yon Jonas non. Epi se pou la premyè fwa, pawòl la frape m flap! Epi m rann mwen kont tout mesaj la se te pou mwen. Kounye a, m vini m fè priyè m epi m al lakay mwen. Lè sa m te renmen avèk Pat, m rele Pat nan telefòn, m di Pat, men sa k vin pase m aswè a wi. Epi yo envite m preche yon kote, yo bliye si yo envite m, eksetera. Se yon mesaj pou Jonas. Ou konnen Letènèl t ap di m bagay pou m al nan kesyon seminè a, gen lè mesaj sa se pou mwen, eksetera, eksetera. M te gen pou m al preche an Florid, ebyen m di konsa, ebyen Pat, eksetera, m di konsa m pral ba w, nan demen swa, m di konsa m ap ba w yon vizit bò lakay ou, epi pou m ka vwayaje pou m al an Florid. Nan demen, m ale pou m al vizite Pat, eksetera, e pou m al an Florid. Mentnan, sèt fwa, lè sa Pat nan Far Rockaway, e m pa t janm abitye mache nan katye avèk Pat. Pou yon rezon, pou yon lòt, lè m al vizite l lakay li, m di l ann al fè yon ti mach womantik nan katye a. Donk nou vini, nou desann machin nan, nou pake machin nan, men dan la men, nou vini, n al fè yon ti mache, eksetera. Pandan m ap mache, pandan m ap mache konsa, eksetera, m wè yon legliz. M di, wow, you know, m tout tan lè m ap pase nan machin nan, m toujou wè legliz la, m pa janm wè sa k anndan l. M di, Pat, ann al gade pou n wè kòman anndan legliz la fèt. Epi m vini m foure tèt mwen avèk Pat pou n gade pou n wè anndan legliz la fèt. Ah, epi foure m foure tèt mwen, w a di gon usher ki t ap tann mwen, foure m foure tèt mwen, di, oh, usher a di, welcome! Monchè a di, welcome! Kounye a, tèt mwen gentan parèt, li gentan di m welcome, m pa ka pa bagay, m santi m jennen. Kounye a, m fon ti vini, nan lespri m, se ke m ap fon chita dèyè a, kou manmzèl vire do l, epi pou n ale, paske se yon pwomnad womantik m ap fè, m pa t vin legliz. Se yon pwomnad womantik, m pa t vin legliz. So, kounye a, m pral ranje kò m pou m chita dèyè a. Oh, li di, no, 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 li di, no, come to the front. Come to the front, come to the... Manmzèl ale jis, li kite tout chèz vid dèyè yo, epi l mete nou nan premye, mwen menm avèk Pat, li mete nou nan premye ranje a. Kounye a, nou bloke, nou pa ka fè anyen, nou pa ka kite legliz la kounye a. Donk, nou rete, etsetera. Yo chante yon chan, epi wa di se te lè mesaj. Nou vini apeprè 5 minit avan mesaj preche. Yo chante yon dènye chan, epi yo di konsa, Pastor so and so is going to preach. Bagay, etsetera. Epi misye ouvè Bib li, rap! Li di, today, I'm gonna preach on Jonah. Li di, jodi a, m pral preche sou Jonas. Misye preche sou Jonas. Epi l ap di, si w pa dakò fè l'œuvre de Dieu, w pa dakò fè ministè Bondye, li p ap bon pou ou. Epi mwen avèk Pat, n ap gade youn lòt. Epi nou fin pran sa. Apre sa, m te bay Pat vizit la pou m te kapab, paske m ta pral vin isi, an Florid, pou m al preche, m t ap preche pou pastè Maxi. Donk, m fin ba l vizit la nan aswè, sa vin rive demen maten, m pran avyon. M pran avyon, m desann lakay yon zanmi m ki te West Palm Beach. E donk, m te konn kondwi de West Palm Beach pou m desann al preche Miami. Donk, mwen te lwe yon machin pou m desann al preche. Donk, etandone ke se machin nan, se mwen ki pou desann al fè gaz. Donk, nou rive nan mitan wout, m bezwen gaz. Kounye a, m pral desann machin nan pou m al fè gaz, se mwen ki lwe machin nan. Donk, m desann pou m al fè gaz. Zanmi m nan di, non, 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 ah, li di, non, ou pa bezwen desann, kite m al fè gaz la pou ou. Epi m desann, e misye desann al fè gaz la, epi l peye gaz la pou mwen. Epi kounye a, m rete anndan machin nan. Etandone m rete anndan machin nan, misye ap pran un petit peu plus de temps. Epi m on ti jan bored nan machin nan, m on ti jan annuiye. Ah, m di konsa, poukisa m pa tcheke estasyon an pou m wè kisa k genyen? Epi m mete l sou yon radyo kretyen. Mete m mete l sou yon radyo kretyen, m tande, m annik mete l, m pa t mete l. M tande vwa Chuck Swindoll. Chuck Swindoll. Chuck Swindoll. Vwa sòti frap. Li di, Jonah! Jonah, Jonas, ou pa ka kouri lwen de Dye. M te jwenn mesaj la yè swa nan New York, kounye a m an Florid. Li di, Jonas, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ale, Bondye ap swiv ou. You cannot flee from the hand of God. And by the way, dènye vwa sa ke m vin tande a, se misye ki vin prezidan. Se te prezidan seminè ke Bondye te di m al ladan l. Seminè li te di m al ladan l lan. Twazyèm vwa m tande a, se te vwa pastè sa ki te prezidan seminè la nan moman sa, prezidan seminè teyoloji de Dallas. Chuck Swindoll, come. Jonah, you cannot flee from the hand of God. Epi apati de se moman, m konnen ke m pa t gen lechwa. M konnen m pa t gen lechwa. Mentnan, ban m di w yon bagay. Bondye pa oblije desann fè tout bagay sa yo. An reyalite, Bondye bay lòd yo, men kisa w panse k t ap òkestre yo? Les anges de Dieu. Les anges de Dieu. Mentnan, anpil fwa nou di le Saint-Esprit. Aswè a, avan nou tèmine, aswè a, m pral eksplike w diferans ki gen ant vwa Sentespri e vwa yon anj. Òkestrasyon sa yo k t ap fèt la, se pa Bondye an pèsòn ki t ap fèt. Se pa menm le Sentespri. Le Sentespri ap bay lòd la. Men, paske gouvènè Bondye sou latè, moun ki renye sou latè, tout lòd ap sòti de Bondye, pase pa Sentespri. Sentespri, se li k ap bay lòd avèk tout anj ki otou de ou menm yo. Paske se Dieu en toi. C'est lui qui donne les ordres. Men se pa li ki oblije egzekite tout bagay. Anj sa yo jwenn òd nan men Sentespri ki anndan m lan. Ki Papa a, gen le Père, gen le Fils, gen le Saint-Esprit. Papa bay lòd la, li vin jwenn le Saint-Esprit, li bay la lòd la Pitit la, ki vin jwenn le Saint-Esprit, le Saint-Esprit li menm pral bay lòd avèk diferan anj ki kapab otou de mwen menm. Mentnan, men reyèlman, tout òkestrasyon sa yo, ce sont les anges de Dieu ki t ap fè yo, ki t ap ranfòse le mesaj ki t ap bay a lenteryè. Donk, mwen di w bagay sa yo pou w kapab konprann kòman les anges de Dieu fonksyone. A midi, m ap kontinye avèk nou. E aswè a, n ap kontinye. Men ke Bondye ouvè zye espirityèl nou pou nou kapab konprann. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde. Alelouya. Nou vle ke sans espirityèl nou devlope. pou nou konprann les choses spirituelles. Fè sans espirityèl nou devlope pou nou konprann les choses spirituelles. Fè zye espirityèl nou, fè zòrèy espirityèl nou ouvè pou nou kapab konprann. Senyè, nou kwè ke se pa yon aksidan avan 40 jou sa a, ou voye ansèyman sa yo. Syèl la pral ouvè, anpil aktivite pral fèt. Ou vle nou konprann sa k ap fèt la. Fè sa pou pitit ou. O non de Jezi.